Ok, Ayisyen fò nou konprann bagay yo. Nou mande laprès, silvouplè pasyante pou nou, paske si n ka rive la, se gras a nou menm. Si ke n ka fè tout moun yo lè n ap pale yon sèl pawòl, se gras a nou. Sa vle di ke pa pèdi pasyans avèk nou. Mikwo a prepare, n ap ranje la rapid rapid pou ke nou bay mesaj la epi pou ke nou al gen yon lòt aktivite. Dimansyon soufrans pèp la rive la a, fòk gon fwon komen ki fèt ant tout sitwayen konsekan nan lide pou nou rive. Li pi di nan men nou. Men, nou p ap dekouraje piske nou konnen trè trè byen a la dènyè minit, viktwa se pou pèp la li ye. E pèp pa konn pèdi batay. Ebyen nou menm, atravè tout. Kèlkeswa lè kondisyon, piske se pa moun ki ap nan sistèm yo, ki yo menm ap genyen laviktwa sou la grann popilasyon. Ebyen nan sans sa a, aprè tout chita pale ke nou menm nou fin fè avèk plizyè. Men se afè tout sitwayen konsekan ki yo menm sipoze mete tèt yo ansanm pou n rive jwenn yon solisyon, e yon solisyon ki dirab ki pral mennen peyi a vè le devlopman. Ebyen se nan sans sa a, a chak fwa nesesite a mande l, w ap toujou jwenn nou la a pou ke nou rive mete nou ansanm e pèmèt ke chak pitit peyi a nan kèlke. Fason pa w nan lit pou chanjman an, keseswa nan fason w ap pale avèk lòt moun, nan fason w ap konpòte w fas ak de moun nan antouraj w, se, paske si se yon dimanch depi aprè lasasina de lanperè, ebyen jodi a nou rive di tèt nou, kèlke konplike ke swa lè sitiyasyon, fòk nou batay pou nou rive abouti sou chanjman an. Ebyen se sa k pral fè nou rive la a jodi a. Aprè tout chita pale e se pral e se pa pral dènyè konferans de près n ap fè. E mwen espere ke avan lontan n ap vini la a pou nou envite laprès se yon fason pou nou vin onore viktwa. Ebyen kòm mwen te di li toutalè, lit lan pa lit yon grenn moun, li pa lit yon grenn antite, li. Peyi pou Ayiti. Pour le pays, pour le père, marchons sur. 3, 4. Pour le pays et pour nos pères, marchons unis, marchons unis. Dans nos rangs, point de traîtres, Du sort, soyons seuls maîtres, marchons unis, marchons unis pour le pays et pour nos pères. Marchons, marchons, marchons unis pour le pays et pour nos pères. Merci beaucoup. Gardez la même position. Merci. Merci. Gardez la même position pandan ke nou pral obsève yon minit de recueillement pou tout sila ki yo menm ap konnen de peripesi. Nou konnen gen anpil frè, sè ki travay depi plis pase 40 an pou yo konstwi kay yo, ebyen jounen jodi a ki nan lari. Genyen sila yo ki ap konnen de vi ke yo pa t janm espere yon jou nan vi yo, piske yo pa t travay pou sa. Ebyen nou. Medam, mesye, ke konseye elektoral maten. Merci beaucoup. E nou mèt chita silvouplè. Nou genyen sektè patriyotik ki reprezante pa Etzer Jean Louis. E nou gen plizyè lòt gwoup ankò. Nou genyen Kripèp ki reprezante pa Josué. Nou genyen lekip Metro Challenger ki reprezante pa Se ou n ap bay peyi a! Sila yo ki yo menm. Pase kaka sou rès yo. Pase kaka sou rès yo. Pase kaka sou rès yo. Sektè revandikatif ki reprezante pa yon eminan enstitisyon ki se Mèt Pa gen piyay ankò! Pa gen piyay ankò! Genyen Bwa Kayiman ki reprezante la. mèsi. E Anderson Bolivar. Anderson Bolivar. Ki la a? Anderson, kote w? Vwala. E rapidman, nou pral pase lapawòl avèk premye entèvenan nou, ki se Reginald Jumé. Lidè pèp la! Lidè pèp la! Reginald! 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 Ratatatata! Hey, hey, hey! Piyay la fini pandan eleksyon! Reginald avi! Reginald avi pou tout tan. E ou k mennen m la, pa rès yo, m pa konn rès yo. W ap ban m kou. Nou salye laprès e nou salye tout militan ki prezan la jounen jodi a avèk nou. E nou pwofite salye tout pèp ayisyen an jeneral. Nou salye w tou chèf. Jodi a ki nan touman. Ay krèk. E nou salye dyaspora a jodi a k ap sibi yon maladi ki rele nostalji, e le fèt ke li pa ka antre nan peyi. E nou salye chak grenn moun ki viktim, ki dezète nan katye bò lakay yo. Met gete sou ou chèf. Ki jodi a. Pale an jeneral, an jeneral sou jeneral. Ki jodi a ki ap pase mizè, ap patoje nan yon dilèm pa rapò avèk sa yo sibi nan zafè ensekirite, nou di yo chapo ba e ke tout gwoup e reprezantan ki la, ni sa ki pa la yo, yo voye solidarite ak senpati ba yo, yo pa lage yo. Jodi a, nou prezan se pou nou kapab fè popilasyon an konprann e sa k ap desine pa rapò avèk sa ansanm de pati politik e moun ki reprezantan e moun ki reprezante anndan gouvènman sa ki gen la a ki se CPT a ak Alix Didier Fils-Aimé ki se chèf gouvèneman pou yo pou nou di moun yo sa k ap fèt la ki sa l ye. Fritz Jean ki se kowòdonatè CPT a li konfime pou nou ke sa yo te genyen kòm preyokipasyon lè kay t ap brile, lè inivèsite t ap brile, lè timoun t ap voye nan dife, lè pèp la t ap kouri anba bal, t ap soti nan katye popilè, yo pa t janm genyen nan tèt yo pou yo bay popilasyon an sekirite. Jodi a se pa mwen k ap di l, se yo menm menm ki envite laprès, ki di laprès ke pa t janm genyen yon batay ki t ap fèt kont ensekirite nan peyi Dayiti. Se Fritz Jean ki repete l etanke kowòdonatè CPT a. Sa vle di, pèp ayisyen, ni CPT a, ni gouvènman Alix Didier Fils-Aimé a pa t janm ap goumen kont nèg ak zam, pa t janm vle pou moun nan Sid te sòti nan Gran Sid pou yo te antre nan Lwès, yo pa t janm ap travay oubyen ap goumen kont ensekirite pou moun nan Nò te kapab rantre nan Lwès, pou pèp ayisyen te kapab sikile nan peyi a lib e libè. Piyay la fini! Jodi a, li klè e ke sa li montre ak popilasyon an, sa ke 52 pati politik ki anndan CPT a t ap fè, li pa yon Sekrè. Yon bagay ki sere oubyen yon sekrè pou okenn moun, se koripsyon ke yo t ap fè. Se lòt bagay yo t ap regle. Malgre moun t ap mouri, malgre tèritwa ap livre, malgre tout kote ou wè te gen pwoblèm, ou wè nèg yo, preyokipasyon se t yon lòt bagay. Se pou rezon sa yo jodi a li enpòtan pou nou alète popilasyon an de yon danje k ap vini, ki plane sou tèt Ayiti. Lè w tande, swa nan yon mwa ankò k ap vini, nou gen yon sektè prive ki te gen yon pouvwa, ki nan pouvwa a, ki egziste la jounen jodi a a 40 pousan. Lè w gen yon premye minis ki soti nan sektè prive, Ou pral gon prezidan oubyen kowòdonatè CPT ki ap soti nan sektè prive, sa vle di sektè prive a pral genyen pouvwa nan men l a 80 pousan. Nou pa di a 100 pousan, men a 80 pousan. Men ann gade ansanm, pèp ayisyen, ki sektè prive ki pral gen pouvwa a 80 pousan nan men l lan? Nou gon sektè prive ki te pran ti mamit diri a a 4 goud edmi, jodi a ki mete l a 150 goud. Nou gon sektè prive ki te pran dènyèman la a, chachè dlo a 3 pou 5 goud, jodi a pou mete l 3 pou 30 goud, 3 pou 25 goud, gon seri de kote. Nou gon sektè prive ki fè konplo ansanm avèk nèg ki nan leta, ki nan CPT yo, ki pran pri gaz la ki te 210 goud, jodi a ki mete l 560 goud. Nou gon sektè prive ki pa janm on jou desann manje, pwodui premye nesesite yo nan peyi a, men ki toujou pwofite de pwoblèm, de sitiyasyon peyi a pou yo ogmante pri. Epi jodi a, nou tande yo pral dirije peyi a a 80 pousan. Ki kote? Ki kote? On sèl bagay ki monte desann, sèl kilòt, men drapo pa desann ankò. Li klè! Jodi a nou kapab di, aprè nou fin konstate tout bagay sa yo, PAM, ki se òganizasyon mondyal k ap kontwole tout sa k genyen sou plan e sou le plan e kesyon sekirite alimantè, li di nou nan peyi Dayiti gen plis ke 5 milyon moun ki nan grangou. Jodi a, fò n konnen, si nou pa jwenn genyen elèv lekòl k ap tonbe nan anndan klas, si w pa jwenn etidyan k ap mouri grangou, si w ap mache nan lari ou pa jwenn moun kòmanse ap tonbe grangou, se pa fòt CPT a avèk sektè prive a. Si w ap mache nan lari, ou pa jwenn moun fou nan lari, ou pa jwenn fanm tankou gason ki gen tout sòt pwoblèm. E si w pa jwenn jodi a 5 pousan oubyen 25 pousan ki rete nan Pòtoprens lan poko teritwa pèdi, se pa fòt ni gouvènman Ali Didier Fils-Aimé a, se pa fòt CPT a paske se pa mwen ki di l, se Fritz Jean ki di, ni gouvènman an, ni CPT, yo pa t janm ap goumen kont gang, yo pa t janm gen preyokipasyon pou yo bay popilasyon an sekirite. Vòlè yo ye! Vòlè yo ye! Li enpòtan pou ke popilasyon an, li menm li konnen nan sa k ap desine nan peyi Dayiti a, li se premye moun ki pou leve kanpe pou goumen kont ni CPT, ni gouvènman ayisyen. Ah wi! Ah wi! Mafya, mafya, mafya! Nou pa voye mesaj pou n di ak Loni, pou nou di avèk caricom, pou nou di avèk l'OEA, e ke yo pa rezoud pwoblèm ak pwoblèm. Echwe pa ka benefisye de echèk li. Echwe pa ka benefisye de enkonpetans li. Echwe pa ka vin benefisye de tout sa yo te fè ki mal, epi jodi a pou se yo menm ki gentan mete yo kòm moun an dyabazon pou devan lasèn pou al rezoud pwoblèm nan. Sa vle di, Pwoblèm pa rezoud ak pwoblèm. Èske pwoblèm rezoud ak pwoblèm, pèp ayisyen? Èske yon enkonpetan kapab benefisye de pwòp enkonpetans li? Non! Non! Ebyen, pou nou denonse bagay sa yo, nou di popilasyon an, jedi se 26 k ap vin la, w ap jwenn tout antite sa yo, w ap jwenn tout pèp ayisyen an devan OEA, Devan Egzagòn nan, nou pral manifeste, nou pral voye mesaj bay opinyon nasyonal kou entènasyonal pou nou di yo ke jodi a, echwe pa ka benefisye de pwòp echèk li pou l vin dirije Ayiti. Sa yo bezwen an, yo bezwen toujou kenbe echwe, yo bezwen toujou kenbe moun ki se de sèvitè sèvi pou vin kontinye. kesyon depòtasyon entèn k ap fèt nan katye popilè yo, pou vin kontinye ajoute sou moun ki grangou, pou vin kontinye mete moun deyò nan katye popilè, nou di yo, bagay sa, se ra, se ta, bagay la fini, se nouvo moun, nouvo tèt, yon lòt vizyon pou Ayiti. Prezidan Zidane! Prezidan Zidane kale bouda w! Hey, hey, fon devan! Kale bouda w Zidane! Nouvo moun, nouvèl tèt, nouvèl vizyon. E se sa li ye. N ap pran ti jèn! Sa, se te Réginald Dumé de.